Salut, bonswa mes amours, kòman nou ye mezanmi? Se Claudia ki antre nan kay la jodi a avèk yon nouvèl videyo pou nou. Videyo jodi a mezanmi, mwen tande yon bagay ki gaye. Di ke Widiana pran mari dam ki te voye chèche l sot Ayiti a. Dam ki te ba l fè ladesant lakay li a mezanmi m tande Widiana kouche ak mari dam sa. Mwen ta renmen konnen èske se vre. Mezanmi hee! Zen an pwès wi mezanmi, zen an pwès. M pa kwè pou Widiana ta fè yon bagay konsa mezanmi pou yon moun voye chèche w Ayiti paske w te gen twòp pwoblèm li mete w fè ladesant lakay li pou w ta rive kouche avèk mari l mezanmi si Widiana ta fè yon bagay konsa mezanmi Widiana pa bon mezanmi li pa byen fè sa l fè a mezanmi hee Widiana ou gen kè w fè bagay sa Oh my God mezanmi pran ti chèz ba nou avèk popcorn nou mezanmi vin antre nan video a mezanmi men dam nan pral pale mezanmi dam nan pale lap kriye li gen 2 timoun. Wildiana se yon jèn fi menm jan ansanm avèk mwen tou, lè map tande konsèy m pa vle pibliye sou rezo sosyo, ou pa konprann sam diw la ma chérie, men depi se pou mwen esplike bagay la, bagay la fè moun yo mal. Manman m gen 1 an depi l mouri, papa m gen 2 zan depi l mouri. Men fanmi an pap janm fin ede w vrèman paske chak moun gen vi pa yo, ou konprann. Men si se avèk moun nan ou ye, ou se avèk mari w, papa pitit ou, w ap pi byen viv, moun nan ap ede pitit li. E pa tout moun k ap vin kanpe vin ede m ak tout timoun sa yo. Anpil. Ou wè Wildji, li pat konn nan sòti kòm e sou non sa nou konnen l. Li pat konn nan sòti. Ou wè pou l sòti, e makèt wi pou l al fè pou l antre lakay li. Manman l te leve l. Li pa 10 è di swa pa pran nan lari. Depi lè m jwenn avèk tifi sa yo bay pou Wildiana an. Mari m pa janm dòmi nan kay non. Mari m pa janm dòmi nan kay non. Hein pou lap kounya yo vin marim vin metem nan kondisyon ap lagem a 2 timoun ap dòmi nan kay chanje avèk mwen hein pou parèt yon fwaye pou krazel konsa pandan se tan mte yon moun kem te yon aktris kem te tèlman renmen se mwen ki chèche kontak fi a mdi banm kontak li mfè fi a vini sendomeng mdil wap desann lakay mwen mbal desann menm bal marenn pitit mwen. Bondye fè potko batizel. Hein tout moun rezo sosyo ap gade makomè nap fè pil foto pil sesi pil sela mete nap vire nap enjoy mwen menm mwen marim jounen jodi ap pran marim pou menm nan kay la pou marim paka rete hein menm nan kay la pou marim paka dòmi fè pran nèg la fè konbyen jou avèl deyò dòmi bagay la fèm mal anpil tout moun ap dim fè live e vrèman vre dènyèman la m ta pral fon live. Se moun ki pale avèk mwen, tout moun pale avèm yo dim non pa fèl, m pa fèl. Paske Wildiana se yon jèn fi menm jan ansanm avèk mwen tou, lè map tande konsèy m pa vle pibliye sou rezo sosyo, ou pa konprann sam diw la ma chérie, men depi se pou mwen esplike bagay la, bagay la fè moun yo mal, ou konprann, bagay la fè moun yo mal, tout moun ap dim lage, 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 e sak fè yo gen voice m pa vle pale, m pa vle pale, gen moun m pa vle pale avèk yo pou yo pa al pibliye. Pou moun pa di se mwen ki pibliye paske si m tap pibliye se mwen ki tap pibliye sou chanèl mwen ou pa konprann ma chérie e sak fè wè mwen bal m bal vag mwen kitel ale avèk Junior m te gentan bote tout afèm mwen kite kay la se tounen m tounen la paske map may mwen pou m ka al anfème yon apatman pou m rete ou pa konprann e gad Widiana lage m a 2 pitit nan menm 2 bebe m gen 1 an edmi mari m chwazi bay mari m manager epi pou ka koupe avèl pou retire mari m anba menm trè byento men l di m li pral anfème kay. Ou konprann? Li pral anfème ti chanm kay mwen menm mwen lan lari avèk timoun mwen yo. Ou konprann? Mwen menm se priye m ap priye. M p ap lage Widiana sou rezo sosyo. M ap priye pou li. M pral, bon, m pa, bon, m te konn al legliz, m te konn neglije legliz, bon kounye a m pral legliz, m pral jene pou Widiana. Paske mwen menm se chemen legliz mwen ka pran, m p ap limen yon balèn dèyè Widiana. Epi kounya m di misye konsa ke pou l fè m byen ansanm avèk li. Li di, oh epi li gen pou l vini wi bagay, li gen pou l vini Sendomeng wi. Epi m di e vre, m di epi kòb mwen la nou desann nou pa fè l desann. Mwen menm wi! Se sa k fè m toujou di se sou mwen mwen ki vin la. M di bon, l ap antre nou pa tounen la nou desann lakay mwen nou pa tou fè l desann epi nou wè m li valè chanm mwen la ki vid ki. Gen bann bagay san pwoblèm. Epi li ki di ok l ap ban m kontak li, ban m kontak li, men pale m avèk manzè, manzè vin di konsa ke pou m ba l marenn tifi m nan, m gen yon tifi ki gen 7 mwa, m di l ok, sa w ya n ap rele lòt makomè, manzè di m l ap vini, manzè di m l ap, men madi nan madi, manzè vin di m l ap vini rapid. Li di m l ap vini, li fè m pale a yon nèg ke gen lòt bò, nèg la di ok se mwen l fè konfyans avèk madanm li, li mwen l fè sesi, m di pa gen pwoblèm. Men sa w tande a la, mwen menm avèk mari m, m pran Uber, m peye Uber, mwen menm avèk mari m desann estasyon an. Ou tande m wi? M desann m al dèyè manzè nan estasyon an, epi nou monte ansanm avèk li, epi m bay manzè chanm prensipal mwen, m ap dòmi atè avèk pitit mwen. Epi menm kote a sè m, se rete m rete m pa ka konprann bagay la nan kay la, mari m chanje avè m, li chanje avè m, epi li deklare m ke o mari m renmen madivin, an nou fè, an mari m te renmen madivin, li te bezwen sa, li ta met madanm li chita, se avè m li t ap pale pou l di m konsa ke li renmen sa, epi mwen menm mwen t ap pran kò m, m t ap jere sa, si m vle ba l plezi, m t ap ba l plezi, m di misye pa gen plezi. Epi menm kote a, nan de twa jou, semèn ankò, mwen jwenn misye ap sot anndan chanm nan toutouni a 2 zè di maten. Ti pitit la k ap dòmi ki fè m pa tande, m pa jwenn misye kote m nan ye, m leve, m wè l ap sot anndan chanm kot manzè a. M fi anndan chanm kot Widiana, lè m antre m jwenn manzè chita ak lòt. O! M di sa Junior sot fè anndan kote w la la Widiana? Kounya la menm li di o m pa konnen non se kouche m kouche o m wè misye vin mande m fanm misye vin manyen m. Epi sa w konnen k pase? Manzè ap ekri m nan telefòn ap di o mari w bezwen plezi antre non vini non ou pap vini m di non m pap antre di l ke m pa vle. Se ou menm k ap fè chwa, k ap di m sa. Men misye ap pwopoze manzè sa. Sa vle yo te gentan ansanm, yo bezwen alèz, yo pa ka alèz, yo vle mete m nan game nan epi pou yo ka lib nan kay la pou y ap koupe live. Y ap koupe an kachèt, yo wè yo pè pou m pa kenbe yo, kounye a yo bezwen mete m nan game nan pou yo ka koupe pi byen. Kòm etandone ke m tande manzè fè moun konnen ke li gen mesaj mwen nan men l. Manzè se moun k ap trafike mesaj pou l fè konnen ke kote moun te ekri l, li fè sa anpil. Li voye, li moutre moun mesaj la tou san ke se moun ki ekri l epi se yon moun e trafike l trafike. Egal pitit, nèg sa pa dòmi la ankò. Mwen te leve m bote tout afè m te kite kay la vid. Mwen retounen ankò koz kote m te ye a. Se matant mwen ki te peye l pou m pase fanmi m, kouzin m, ti kouzen m, ti kouzin mwen ki vin etidye isit. Rezon mèt kay la yo tèlman strik, yo vin wè m nan kay la, epi yo gen 2 timoun avèk mwen, yo pa menm 2, 2 bebe avèk yon lòt timoun, sa vle di 3 pitit timoun nan men m nan lari. Epi mèt kay la di y ap fè yo bay kay la, m gen twòp moun ladan l. Mwen menm mwen oblije retounen nan kay la la, m monte m retounen ankò, fè yon tòlalitò avèk timoun yo nan men m, poutèt pou m ka gen letan pou m ka chèche apatman. Ou konprann sa m di w la? Pou m ka chèche apatman mwen menm. Aktyèlman la m nan chèche kay. Pou fanmi m reponn pou yo fè m anfème apatman pou yo mete m. Ou konprann sa m di w la sè m? Menm kote a manzè sòti ankò a Deniette. Menm kote a li ekri mari m nan nan telefòn epi mesaj telefòn nan se nan men m li ye. Li di, o m pral antre la wi, o m anvi konyen pou konyen mwen rapid la lè m antre. M ap antre tou la m sou konyen. Telefòn nan nan men m, m voye mesaj ba manzè, m di, m voye voice ba li, m di cheri, enben vin konyen non, se mesaj la se nan men m li ye wi, enben mwen kwè mesaj la tande, dezole. M voye mesaj ba li sou menm telefòn mari m nan, li di mari m nan vin konyen an. Ou konprann? Epi sa w tande a pitit, m kòmanse dedouble nan kay la, m di manzè ban m kay mwen. Mwen rale chèz anba bouda l, voye malèt li deyò, voye afè l deyò, m fout li atè. M lage l atè sou chèz la, m fout li deyò la, se kouri l kouri pye atè la. Moun yo ap, timoun yo la, moun yo ap mare m, ap pran, rele moto kouri fè al avèk li, l al fè, l ale sou lòt kote. 5 jou pa pase, lè m vini la, sa lè m te gentan kite, m kite kay la pou li. M jwenn manzè chita nan sal la manje m de pye l anlè. Kòmanse ap bay manzè kout boutèy nan mouda l. E mari m nan k ap kive boutèy yo, lòt ti mesye yo te la tou k ap bare manzè. Konprann? Di dosye sa m ap lage la, se pa e Jessica, e pou dosye.